Jwè yo pa t janm kanpe vrèman paske malgre 4, 5 jou nou te ba yo a, yo te gen yon pwogram endividyèl pa rapò a bezwen chak jwè, tan de jeu ke yo te gen avèk nou sou 4 dènye match yo. Donk li te esansyèl pou ke yo te gen yon koupi, sitou o nivo mantal, pou nou kapab rekipere yo de manyè optimal. Jodi a nou rekòmanse, jwè yo kòmanse ap vini, nou gen yon otorizasyon pou jwè ki an Ewòp yo kapab rantre, donk yon derogasyon pou fè yo rantre odela, yo pa bezwen gen 14 jou nan rejyon an pou yo kapab vini avèk nou, donk se yon soulajman. Apre, ankò yon fwa, nou toujou gen yon ti entèwogasyon sou jwè ki Ayiti yo pa rapò avèk kesyon viza. Nou konnen ke se yon kesyon ki difisil. Apre, la ankò, rete la kesyon du troisième gardien ki kontinye, donk n ap gade pou nou si nou ta kapab gen Alan Jérôme. Epi sa ki domaj, se le refus de Gamael Dorvil epi ajan misye ki refize bay dokiman. Kòman eksplike sa? Tu passeras sur le terrain avec finition, Frandy. Et pour toi, Hervé, ce sera la même chose. Ensuite, Carlens, tu es sur un travail avec nous de proprio, mobilité, appui. Tu es sur un travail de 10-50. Si ça va, c'est tranquille. Si ça va pas, tu restes en continu. D'accord ? Et ensuite, tu as un travail de passe. Tu vois si ça le fait, ça le fait pas, t'arrêtes. Ça va, Alec, Didson et Roberto, vous êtes avec nous au départ. Ensuite, vous êtes sur un travail de 30-30 avec vos distances. Je vous les expliquerai, les différentes distances adaptées à votre VMA. Ensuite, vous êtes sur un travail d'atelier de passe et barre et aussi avec un petit travail devant le but. Voilà pour la séance. Et tous ensemble après atelier nage. Voilà, les questions. Alors encore une fois, je l'ai fait aussi par rapport à la question de loyauté et de ceux qui ont été dans l'hôtel depuis lundi, ils ont travaillé lundi matin, après-midi. C'est pour ça qu'on voulait aussi faire un truc un peu ludique avec la technique pour aussi vous récompenser par rapport à ça. D'accord ? Nan match 2 jiyè a. Donk depi w anndan delegasyon an, fò w fè tès pa w. E 3 tès sa yo, 24, 27 e 30 jen. E mentnan, pou nou zòt ki la, ki an Florid, randevou tès sa a, se a 20 è 30 e jodi a. Tès pou tout moun, pou yo konnen se tès PCR, pou sa ki jisteman gen rapò avèk afè kovid la, pou konn ki jan nou ye. Sa se yon atelye, kòm nou di w, ki gen 5 jwè ladan li, k ap anime pa Olivier, le préparateur physique et mental de la sélection nationale. Voilà. Bon, jeneralman, Olivier eksplike nou seyans yo, kisa l ap chèche ladan yo, hein, voilà. Ça rentre dans le but sans rebond. Pas de rebond avant la ligne. Joué. Bien joué. Bien joué. Très bien. 30 jongles ici. Reprenez 30 jongles ici, rond central. Allez. Ke coach la te pale toutalè a nan yon entèvyou ke l ban nou de difikilte ki te genyen nan dosye misye a, paske aparaman yo. Answit, si Ayiti pase 2 etap sa yo, li pral entegre le trè difisil gwoup B nan 16èm edisyon Gold Cup la avèk ekip Etazini, Matinik, le Canada, ankò le Canada. Se konsa sa ye. E pou Gold Cup sa a, nou oblije pase pa lè baraj paske a un moment de la durée, nou pa t mete kopi nou o pwòp, notamman nan Lig dè Nasyon de la Concacaf. Se rezilta Lig dè Nasyon Concacaf la ki lage nou nan gwoup sa a, ki lage nou nan baraj, ki fè ke nou pa gen yon kalifikasyon dirèk pou